Nou, fòk nou gen entelijans ki se fakilte ki pou pèmèt nou etabli lyen yo, epi apati de etablisman lyen yo, nou pral konekte fè yo pou nou rive konprann. Donk se sa, nan sans sa nou di tèm endyen an li enpwòp, paske se pa t endyen moun yo te rele pwòpreman di, se te Tayino. E il faut le préciser, mo Tayino a nan langaj moun sa yo, li siyifi bon moun. Donk sa ki siyifi, si nou gen Ayisyen jodi a ki bon, se evidan paske nou te soti nan ras ki defini menm kòm bon moun literalman. Alò, nou anndan mize Gwayaba, ou fè yon ti mache, ou fè yon ti gade, ki konsta ou fè de, ki apresyasyon de ansanm èv ki la yo? Lè n ap pale de Ayisyen k ap chache tèt li jodi a, kote nou di youn nan premye pwen de depa la, se pou nou ta kòmanse nan epòk Tayino yo. Si nou anndan yon mize ki rele Gwayaba nan komin Lenbe, nan depatman Nò di Kap Ayisyen, nou panse ke se youn nan pi gwo e youn nan pi gwo, youn nan pi gran, youn nan pi bèl, youn nan pi enteresan espas ki ta dwe egziste e tout Ayisyen ta dwe konnen, pou di ke li konsakre eksklizivman a èv Tayino yo e a vi yo, a tout sa yo te genyen an tèm de sivilizasyon kòm yon pèp. Donk sa ke nou fè kòm konsta, gen yon bèl efò ki te fèt, donk se pa jodi a moun ap enterese avèk sijè sa. Nou panse ke gen anpil moun ki te gentan wè enpòtans yon tèl inisyativ pou ke nou al chèche konnen Tayino yo. E sa a se yon chapit nan liv la, oubyen yon paragraf nan gran chapit la, ki se la quête de soi, Ayisyen k ap chèche tèt li. Ce qui signifie sa se yon siy tou ki di nou yon eleman dankourajman ki pou di nou fò nou kontinye paske gen moun ki te kòmanse avan nou, paske nou wè gen anpil lòt bagay ki te ka fèt, ki pa fèt, e nou wè menm an tèm de amenajman, se yon mize ki pratikman ap desann tou, k ap, ou wè k ap kraze, k ap detwi. Nou panse ke si ta gen yon responsabilite ki te kapab pran de la part de Leta, moun ki konsène yo, pou ta kapab rekanpe espas la, li te kapab pi bon, e pouki pa gen lòt espas ki konsa ankò. Donk se enteresan, se ankourajan pou nou wè yon bèl espas konsa an Ayiti, ki ap fè pwomosyon pou art tayino a, pou kilti tayino a, pou epòk sa ke ki de jou an jou k ap disipe, nou p ap, n ap wè l ap disparèt, byen ke gen anpil bagay ki rete, ke se swa nan langaj nou, nan jan nou viv, nan konpòteman nou, gen rès tayino yo ki rete, men an menm tan tou, li tris pou nou wè eta yon espas konsa ye, de enpòtans ke l ta dwe genyen, e prèske pa gen moun ki konnen l. Alò, n ap pral fini ti sekans sa, men m pa kwè n te ka kanpe la san n pa di yon mo nan memwa gwosè pèp sa ki te pase sou tè a, paske tout moun konnen kijan yo te desime, tout moun konnen ki trajedi ki te pase. Yon ti mo nan memwa pèp sa, gran pèp sa. Yon ti mo pou n ta di an, se ke anpil moun ap di, anpil moun ap ekri. Sa k ta pi enpòtan, se pa yon ti mo, se ta yon konsèy. Nou ta sipoze genyen yon jou nasyonal an lonè de Tayino yo. Ta sipoze gen yon jou yo konsakre pou yo rele l jou Tayino yo, yo ba l tit nou vle a, men pou nou an memwa sivilizasyon sa a. Paske. Li ta ka jounen entènasyonal de Tayino? Non, nou pa nan entènasyonal la. Nou pa nan entènasyonal, men li ta ka jounen nasyonal Tayino. Si li ka gen yon dimansyon entènasyonal, li te ka pran aprè, paske de tout fason, Tayino yo se yon patrimwàn. Jiska prezan, memwa yo se yon patrimwàn pou limanite ke l ye, se pa pou nou menm sèl. Paske yo gen anpil bagay ki te nan kilti yo a, ou retwouve kèk lòt kote. Nou pa konnen si se yo ki t al pran yo al kopye yo, oubyen si se moun ki vin kopye la al met lòt kote, sa poko, e poko deba a sa. Men sa ki fondamantal, yo gen anpil bagay nan sa yo te genyen ki jiska prezan yo siviv atravè jenerasyon kounye a yo, e pèsonn ann Ayiti. Donk kounye a li ekstrèmeman enpòtan pou nou ta gon jou nan memwa moun sa yo. Lè w byen gade pa egzanp, si w pran nan vodou, gon pakèt pratik nou gen nan vodou, pa gen moun, gen anpil moun ki ta etone pou yo konnen gen pakèt pratik ki pa pratik Afrik. Se nan Tayino yo yo sòti. Genyen tou, se dè objè ke nou genyen ki sèvi. L ap sèvi nan vodou ke nou konnen se yon kilti ki soti ann Afrik, poutan se nan Tayino l soti. Se nan kilti Tayino ke w te jwenn li. Donk yon bagay konsa, non sèlman se de pwen pou nou ta eliside, men li fondamantal paske pwen de depa ayisyen an, se pa Afrik, se Tayino ke li ye, paske se Tayino avèk Afrik vin bay sa w rele ayisyen jodi a. Konsèy la ta ka kisa? Ta ka pou ke nou ankouraje nou menm kounye a, si nou pa nan pozisyon pou nou fè l kòm Leta, ankouraje tout moun pou yon priz de konsyans sou enpòtans tan sa, epòk sa, sivilizasyon sa, pou n al chèche konn plis de yo, sa ka pèmèt nou konprann tèt nou pi byen, e yon fason pou nou katalize sa n ap fè yo, si nou te ka rezime yo chak ane, nou kondanse tout rechèch ki te fèt, tout refleksyon ki te fèt otou de yon tèm de refleksyon, yon sijè ki pòte sou enpòtans Tayino yo, epi nou fè l chak ane konsa, ofiramezi petèt aprè 20 an, 25 an, nou te kapab fini pa etabli vrèman yon jou an memwa de Tayino yo, jiskaske nou ta reyabilite memwa pèp sa, m estime, anpil moun, pa mwen sèlman, estime si nou pèdi l, n ap pèdi, limanite ap pèdi yon gwo bagay. Josiane Zilami.